Madam, mesye, jisteman, se okazyon pou n al fè yon ti backstage avèk lejann yo. Prezidan, bonswa, mèsi paske ou aksepte fè yon ti pale avè nou. Kòman nou ye? Nou poze, Brèk, m kontan wè w la. E bon, nou nan New York, nou sanse an toune, nou fè yon stop la nan sware de gala sa, prezante pa Venus Production. M panse ki prezante yon nivo trè enpòtan ke nou bezwen nan HMI lan, piske mwen m kalifye l de yon sware ki te gen anpil elegans, anpil klas e anpil òganizasyon. Alò, prezidan, m vle mande w dabò, m konnen w te fè yon sware New Jersey, m kwè se te yè swa ou te fè yon bèl show. Kòman sa te ye? Kòman reyaksyon piblik la te ye pa rapò a gwoup Sweet Micky? Bon, fò m di w ke yè swa nou fè yon eksperyans ki te anraje, piske yè swa nou pa fè la grande foule pa rapò a tout sa k ap di, tenten moun ap pale. Men sa k te enpòtan, se ke nou gen yon kantite moun ki vin nan fèt la, e lè ap avanse, 3 zè di maten, epi w wè de lè n kòmanse frape a lè bal la fini, tout moun rete, tout moun ap pran plezi yo. Li pa t la grande foule, men li te yon fèt kote ke tout moun santi ke gen yon djaz k ap frape. E lè w se yon djaz a siksè ki fè tout bagay yo deja, se sa k pi enpòtan pou ou. Ke chak grenn moun ki fè deplasman an, ki vin tande w, pou enjoy fèt la. So, se te yon bèl fèt. Pa kont, vandredi dènye, nou te Miami, an Florid, nan Hollywood Live. Nou te fè la grande foule nòmalman. Anvan sa, nou te Trinidad and Tobago, nan Carifesta, e nou te fè yon bèl prestasyon. Ayiti te byen reprezante. Prezidan, talè a pandan w pral pale, te gen yon ensidan ki te pwodui la a, ki te fè ou menm ou te oblije pran yon ti rekil avan w te pale. Se te yon dam ki te nan sal la, ki t ap di, ki t ap fè yon revandikasyon, ou menm kòman w entèprete sa? Bon, fò m di w ke depi lè m te Sweet Micky, m te nan diskisyon a T-Vice, m te gen pi timoun nan kay la ki pa t fin twò dakò avè m. Donk mwen nan sans sa m se yon demokrat. E chak moun gen dwa gen opinyon pa yo, ou konprann? Men sa k fè m pi kontan, se yon sal la, m pa ka di sal la plen a krake, men se yon sal ki plen moun, epi w jwenn yon moun ki leve k ap pwoteste, sa pa deranje m. Dayè, menm lè m te prezidan, ou sonje, m te prezidan a 67 pousan, ki vle di ke m te gen omwen 33 pousan moun ki pa t dakò avè m. Donk, ke dam sa a, m p ap menm di se yon moun yo peye, oubyen, gen la se yon moun ki kwè ke gen yon bagay ki pa sa. Epi li vin di tenten l la, men se yon nyezri. Paske si w vle revandike, ou ka di nenpòt kisa wi, men si w vle yon bagay serye fèt, w ap tann ke gen yon dosye ki monte, gen yon bagay ki di ke lajistis ta fè yon bagay anvan w pale, men si w ap fè bagay sa yo, se just voye monte, e le voye monte nou menm, nou fò nan voye monte tou. Dayè, ou wè m ret dousman m pa di anyen, sèl bagay m di l sa, se paske m te nan yon espas kote ke tout moun gen tuxedo sou yo, epi m pa anvayi l, m t ap just ba l ti repons pa m nan, men sajès pou la soirée, epi m kite li, epi se te yn pèsòn, epi lè l ale tout moun leve yo bat bravo pou mwen, epi bon, m te byen poze, epi m cool, epi on avance. On ti kesyon k p ap fasil ditou prezidan, si jamè aprè sware sa a w ap sot deyò a ou jwenn 1000 moun k ap fè menm revandikasyon dam lan, Kòman w ap reyaji pa rapò a sa? Gade, se pa kantite moun k ap pale a ki enpòtan. Se kijan w santi w anndan. Wè, pa egzanp, tout moun sou blòf nan dosye sa a. Dosye ke y ap eseye pale de li a la. Yo jwenn yon seri de kòb, paske se pa yon grenn kòb pou veye. Yo jwenn yon seri de kòb k ap mal pase deja. Yo wè chèk k ap pase, yo pa janm di anyen sou yo. Epi moun yo poko jwenn anyen sou yo, yo wè y ap pale sou li. Donk, ou wè se yon afè de bagay k ap regle. Lòt ti bagay k ap regle, gen moun yo jwenn bagay sou yo la, yo pa fè yo anyen. Youn nan dènye kesyon m gen pou ou aswè a, sa sa di w lefètke pami moun ki gen 73 an, 72 an, ou menm ou sèlman gen 58 an e ou pami lejand yo? Bon, m byen di li, mwen menm yo chwazi m, yo envite m, mwen vini. Men pou mwen menm, m te nan mitan yon seri de moun ki fè listwa e nan moman ke mizik ayisyèn nan te a son top, wè. E n ap pale de Douby k ap esplike w jan nèg yo te konn li mizik, n ap pale w de Dadou ki tèlman konn mizik ki te mete Tabou Combo on top of the world avèk uityèm, avèk New York City. E n ap pale de yon Cubano ki se yon lejann ki pa janm chante menm mizik pa l, li pa janm chante yon mizik li de fwa menm jan. Donk se yon moun ki gen yon kapasite, m pa menm di egzanplè, moun pa ka imite l, wè. Donk, ke yo te klase m nan mitan moun sa yo, bon, mwen menm, m just kontan, men mwen menm, m tou di sa. Mwen, m toujou pran m tankou yon nèg ki pa petèt yon mizisyen, men ki gen le talent de mettre sur pied des stratégies. pou ke mwen sibziste, paske on ne parle pas d'un coup, on ne parle pas d'un disque, on ne parle pas d'un hit, on parle d'une époque. Michel Martelly a vécu son époque depi 88, m sou sèn nan. Jodi an, si y ap eseye bloke m, se paske m egziste. Wè, donk, e de 88 a jodi a, ça me fait 31 années, e m panse ke nou byen fè li, donk se rès la nan men Bondye. Prezidan Martelly, Radio Télévision Caraïbes remèsye w. Toujou yon plezi pou m nan Radio Télévision Caraïbes. M salye tout moun, m salye Patrick Moussignac, men ou menm ke m kontan wè tou, Grégory, ki yon lòt frè m nan ankò m pa wè l la, Exode, kote Exode? Exode Haïti, misye pa t jwenn viza oubyen kisa? Exode, n ap tann ou wi tande. Antouka Brega, m pa benyen di w se yon fanatik ou m ye. So ou menm patikilyèman ou nan kè m, epi tout fanatik yo, tout moun k ap swiv emisyon lan. Trè byento petèt n ap fè yon pase nan radyo a pou yon aprè midi. M ap tann ou. Pou n fè dezòd ankò, konnen li pase se dezòd. Greg Jean Philippe. Yeah, alò, e ou t ap swiv eksklizivite entèvyou sa, live avèk prezidan. E, alò, n ap remèsye prezidan. Wi, wi, nou fini, Ekselans. Donk, bon, madam, mesye, jisteman, se okazyon pou n al fè yon ti backstage avèk lejann yo. Prezidan, bonswa, mèsi paske ou aksepte fè yon ti pale avè nou. Kòman nou ye? Nou poze, Greg, m kontan wè w la. E, bon, nou nan New York, nou sanse an toune, nou fè yon stop la nan sware de gala sa, prezante pa Venus Production. M panse ki prezante yon nivo trè enpòtan ke nou bezwen nan HMI lan, piske mwen m kalifye l de yon sware ki te gen anpil elegans, anpil klas e anpil òganizasyon. Alò, prezidan, m vle mande w dabò, m konnen w te fè yon sware New Jersey, m kwè se te yè swa ou te fè yon bèl show. Kòman sa te ye? Kòman reyaksyon piblik la te ye pa rapò a gwoup Sweet Micky? Bon, fò m di w ke yè swa nou fè yon eksperyans ki te anraje, piske yè swa nou pa fè la grande foule pa rapò a tout sa k ap di, tenten moun ap pale. Men sa k te enpòtan, se ke nou gen yon kantite moun ki vin nan fèt la, e lè ap avanse, 3 zè di maten, epi w wè de lè n kòmanse frape a lè bal la fini, tout moun rete, tout moun ap pran plezi yo. Li pa t la grande foule, men l te yon fèt kote ke tout moun santi ke gen yon djaz k ap frape. E lè w se yon djaz a siksè ki fè tout bagay yo deja, se sa k pi enpòtan pou ou, ke chak grenn moun ki fè deplasman an, ki vin tande w, pou enjoy fèt la. So, se te yon bèl fèt. Pa kont, vandredi dènye, nou te Miami, an Florid, nan Hollywood Live, nou te fè la grande foule nòmalman. Anvan sa, nou te Trinidad and Tobago, nan Carifesta, e nou te fè yon bèl prestasyon. Ayiti te byen reprezante. Prezidan, talè a, pandan w pral pale, te gen yon ensidan ki te pwodui la a, ki te fè ou menm ou te oblije pran yon ti rekil avan w te pale. Se te yon dam ki te nan sal la, ki t ap di, ki t ap fè yon revandikasyon, ou menm kòman w entèprete sa? Bon, fò m di w ke depi lè m te Sweet Micky, m te nan diskisyon a T-Vice, m te gen timoun nan kay la ki pa t fin twò dakò avè m. Donk mwen nan sans sa m se yon demokrat. E chak moun gen dwa gen opinyon pa yo, ou konprann? Men sa k fè m pi kontan, se yon sal la, m pa ka di sal la plen a krake, men se yon sal ki plen moun, epi ou jwenn yon moun ki leve k ap pwoteste, sa pa deranje m. Dayè, menm lè m te prezidan, ou sonje, m te prezidan a 67 pousan, ki vle di ke m te gen omwen 33 pousan moun ki pa t dakò avè m. Donk, ke dam sa a, m p ap menm di se yon moun yo peye, oubyen, gen la se yon moun ki kwè ke gen yon bagay ki pa sa. Epi li vin di tenten l la, men se yon nyezri. Paske si w vle revandike, ou ka di nenpòt kisa, wi, men si w vle yon bagay serye fèt, w ap tann ke gen yon dosye ki monte, gen yon bagay ki di ke lajistis ta fè yon bagay anvan w pale. Men si w ap fè bagay sa yo, se just voye monte. E le voye monte, nou menm, nou fò nan voye monte tou. Dayè, ou wè m ret dousman, m pa di anyen. Sèl bagay m di l sa, se paske m te nan yon espas kote ke tout moun gen tuxedo sou yo. Epi m pa anvayi l, m t ap just ba l ti repons pa m nan, men sajès pou la soirée, epi m kite li, epi se te une personne, epi lè l ale tout moun leve, yo bat bravo pou mwen, epi bon, m te byen poze, epi m cool, epi on avance. On ti kesyon k p ap fasil ditou prezidan, si jamè aprè sware sa a w ap sot deyò a ou jwenn 1000 moun k ap fè menm revandikasyon dam lan, Kòman w ap reyaji pa rapò a sa? Gade, se pa kantite moun k ap pale a ki enpòtan. Se kijan w santi w anndan. Wè, pa egzanp, tout moun sou blòf nan dosye sa a. Dosye ke y ap eseye pale de li a la. Yo jwenn yon seri de kòb, paske se pa yon grenn kòb pou veye. Yo jwenn yon seri de kòb k ap mal pase deja. Yo wè chèk k ap pase, yo pa janm di anyen sou yo. Epi moun yo poko jwenn anyen sou yo, yo wè y ap pale sou li. Donk ou wè se yon afè de bagay k ap regle. Lòt ti bagay k ap regle. Gen moun yo jwenn bagay sou yo la, yo pa fè yo anyen. Youn nan dènye kesyon m gen pou ou aswè a, sa sa di w lefètke pami moun ki gen 73 an, 72 an, ou menm ou sèlman gen 58 an e ou pami lejand yo? Bon, m byen di li, mwen menm, yo chwazi m, yo envite m, mwen vini. Men pou mwen menm, m te nan mitan yon seri de moun ki fè listwa e nan moman ke mizik ayisyèn nan te a son top, wè. E n ap pale de Douby k ap esplike w jan nèg yo te konn li mizik. N ap pale de Dadou ki tèlman konn mizik ki te mete Tabou Combo on top of the world avèk uityèm, avèk New York City. E n ap pale de yon Cubano ki se yon lejann ki pa janm chante menm mizik pa l, li pa janm chante yon mizik li de fwa menm jan. Donk se yon moun ki gen yon kapasite, m pa menm di egzanplè, moun pa ka imite l, wè. Donk ke yo te klase m nan mitan moun sa yo, bon mwen menm m just kontan, men mwen menm m tou di sa. Mwen m toujou pran m tankou yon nèg ki pa petèt yon mizisyen, men ki gen le talent de mettre sur pied des stratégies pour que mwen sibziste, paske on ne parle pas d'un coup, on ne parle pas d'un disque, on ne parle pas d'un hit, on parle d'une époque. Michel Martelly a vécu son époque depuis 88, m sou sèn nan. Jodi an, si y ap eseye bloke m, se paske m egziste. Wè, donk, e de 88 a jodi a, ça me fait 31 années, e m panse ke nou byen fè li, donk se rès la nan men Bondye. Prezidan Martelly, Radio Télévision Caraïbes remèsye w. Toujou yon plezi pou m nan Radio Télévision Caraïbes. M salye tout moun, m salye Patrick Moussignac, men ou menm ke m kontan wè tou, Grégory, ki yon lòt frè m nan ankò m pa wè l la, Exode, kote Exode? Exode Haïti, misye pa t jwenn viza oubyen kisa? Exode, n ap tann ou wi tande. Antouka Brega, m pa benyen di w se yon fanatik ou m ye. So ou menm patikilyèman ou nan kè m, epi tout fanatik yo, tout moun k ap swiv emisyon lan. Trè byento petèt n ap fè yon pase nan radyo a pou yon aprè midi. M ap tann ou. Pou n fè dezòd ankò, konnen li fin pase se dezòd. Greg Jean Philippe. Alò, e ou t ap swiv eksklizivite entèvyou sa a, live avèk prezidan. E alò, n ap remèsye prezidan. Wi, wi, nou fini.